Ok, nou mèt antre. Met sa nan pòch ou. Yeah. Mezanmi, hola, hola, ¿cómo estás, cousine? Nou pale kreyòl? Wi. Ok, ou pale kreyòl? Ou pale kreyòl? Poquito? Li pale, li pale. Ok, cousine. Se cousine Odaline. Èske w renmen blan pou Odaline? Wi, si l ban mwen moun, sa l ban m nan fò m aksepte, ak sa l ban mwen. Ok. Se ki vle di, ak sa blan ba ou a, ou oblije dakò. Men èske w renmen blan? Wi, si kouzin mwen renmen yon moun, fò m renmen l. Ok. Mak, ou tande? Kouzin nan di depi kouzin nan renmen blan, l oblije renmen blan tou. E pa oblije. Si l renmen yon moun, fò m renmen l tou. Ok. Se fanmi nou ye. Si l ban m yon moun, fò m pran l. Ok, good. Sa l ban m, se li. Ok, se byen. Pou ki moun ti minit sa? Sa pou mwen, sa pou mwen. Ok. Sa avèk sa. All right. So, ou konnen fò m respekte privacy e timoun yo. Kòm mwen, mwen pa pale lang nan, mande l èske li renmen blan pou manman l. Melina. Low battery, please charge. ¿Tú no entiendes lo que él dice? ¿Tú no entiendes? ¿Eh? Èske w renmen blan pou manman w? Ah, si. Si. Mande l èske l vle, mande l èske l vle fanatik yo wè l. Mande l pou mwen avan. Di l fanatik YouTube èske l vle yo montre l. Low battery, please charge. Non, e sa k fè m mande l pou l tradui pou mwen, pou l mande l èske l pa gen pwoblèm pou fanatik yo wè l. Si tú no tienes Tú no tienes problema para que todo el mundazo te vea por YouTube. ¿Quieres? No. Ella no la tiene Ah, tú no tienes problema por eso. Ah, pero entonces. Ok, li di l pa gen pwoblèm. Non, kounye a m pral mande yes avan. M pral mande, di l m pral mande 25 yes pou moun ki vle wè l, ok? Di l sa mwen. Que él va a pedir 25. Yes. Yes, para que le decía a los fanáticos de él, que decía si tú le encanta esa Ok. Ok, mezanmi, m bezwen 25 yes. Si nou bezwen wè premye pitit sè Odeline, blan lakay sè Odeline kounya. Ok, blan lakay sè Odeline, ann ale. M bezwen 25 yes, silvouplè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Blan vin wè timoun yo avan nou ale kapital. Nou ale kapital. Ok, 25 yes. Sa se premye pitit sè Odeline. Mira, say hi. Voye men ba yo. Ok. Sa se premye pitit sè Odeline. Kote dezyèm nan? Ezekiel. Ezekiel. Sa te pi gran nan de. Wi, li menm ki pi gran blan. Ok? Pitit ou. Ezekiel. Lòt la pi gran. Ezekiel. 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 Oh. Ven acá, Ezekiel. Sa Ezekiel. Sa se dezyèm la, wi. Eli? Ezekiel. Oh. Ezekiel. ¿Cómo estás? Bien. Byen? Sa se dezyèm pitit blan. La nou ka di, tout timoun yo pitit blan. Kote twazyèm nan? Melina. Melina. Ok, vwala. Yo gen parenn deja? Non. Yo poko gen parenn? Mwen m gen yon fiyèl, wi. Chwazi nenpòt. Hein? M ap pran misye, m ap pran misye pou fiyèl mwen. Ok. Ok? ¿Cómo estás? Byen? Ah, misye bezwen jwe nan solèy la. Ok? Men, twa timoun yo, se pli grand lan, epi men dezyèm, twazyèm. So, se kay madan blan nou ye la. Ok, e nou gen Marc Digital Suite, men kote madan blan rete. E avan n al kapital, blan te vle pou li vini wè fanmi e madanm li. E nou te, blan di pou ba yo l devan. Blan di pou ba yo kòb li te pote pou timoun yo devan. Ansanm. Ansanm. Ba tifi a li, tifi a. Tifi a tou. Blan di pou ba ti. Wi, ale non. Wi. Wi. Maggie di, Marc di l pral pran kòb pou timoun yo tou. E ti gason an te mande m kòb nan men fanm ou non. Ah, wi. Ou ban m ladan. E, mezanmi, n ap felisite sè Odeline paske li te di li pa gen pwoblèm ditou. E pou fanatik blan yo kontan pou yo wè kay li, li di li pa gen pwoblèm ditou. E se la li rete avèk timoun yo. E m panse, mwen menm avèk Mak, nou gen pou nou fè yon bagay. Wè, sa se yon sèl chanm. E se la yo tout ye. E ban m montre nou paske m panse, e mwen menm avèk Blan, avèk sè Marie Camel. Non, mwen menm avèk Marc, avèk sè Marie Camel, nou pral fè yon jan pou nou retire, wè. E sè Wideline la, se yon sipriz m ta pral ba li. E sa se yon sèl chanm. Se la tout moun dòmi. So, m panse mwen menm avèk Marc, avèk sè Marie Camel, nou twa pral met ansanm pou nou lwe yon apatman pou mennaj blan ki gen de chanm. Li menm l ap ka gen youn, epi timoun yo ap ka gen chanm yo apa. Wè, yon sèl chanm, yon sèl antre, yon sèl sòti. Wè, mezanmi. E ban m montre nou deyò apatman an. So, sa se deyò apatman an. Yon sèl antre, yon sèl sòti. So, byen ke m poko pale sa a Marc, mwen m ap pran responsablite a. Mwen menm avèk Marc, m konnen Marc p ap di non. Wè, men Marc al pran kòb pou l bay timoun e mennaj blan an US. E Premye timoun se a. Sa e pi gran an. Se kote ti piti, se dezyèm. Sa, se pa sa ti piti an? Ok, sa e Marc. Ou pa sa deja? Wi. Kouzin. E kouzin yan. Ok. So mwen menm, kòm tout kòb mwen fini, e nou ka pale, nou ka tradui mwen, di li m ap voye 200 dola pou li an ameriken. Di l sa mwen. 10 000 peso, 200 dola ameriken. Ou fè kè m sote, m panse w di l 10 000 dola m pral voye ba li. 2000 dola, ah, 200 dola ameriken. E pou di l konsa, kòb mwen fini, m te vin fè aksyon de gras. Di l sa mwen pou l pa konnen l gen yon bòfrè cheap. Di l sa mwen. Él venía en una acción de gracia. Entonces, no tiene más dinero. Entonces, él te va a enviar 200 dólares. Ok? Di kouzin ou, m ap voye 100 dola pou li li menm. Ok. Non, li menm li tande. Li tande. Oh, ok. So, e, ok. Se ki vle di lè m rive, m ap fè l pou nou, ok? Paske tout kòb mwen fini. Okontrè, sè Marie Camel ki te sove nou la. Sè Marie Camel, nou wè ka la, right? M pale avèk Marc, mwen menm avè w n ap pran responsablite pou nou lwe yon apatman de chanm pou timoun yo ka rete. Yeah, y ap touye yo, yeah. Li fè cho anpil. On sèl soti, on sèl antre. Epi sa m renmen a timoun yo, yo sipòte manman yo. Menm lè manman yo, you know, yon fason, e li di, li pi pito te ke timoun yo tan pou l ta al chache yon kote ki twò chè. Li ka peye yon kote, men li plis depanse kòb la nan timoun yo. Wè, so nou menm, Marc ki pral parenn, e sè Marie Camel ki marenn, mwen menm mwen se sipòtè, n ap mete ansanm pou nou fè sè Odeline chache yon de chanm. Blan vle moutre bathroom kote. Bathroom nan pa bon vre. Bathroom nan pa bon, blan. Li pa gen kote pou yo dòmi. Non, li pa gen dlo tou. Li pa gen dlo. So, mwen menm avèk Marc, avèk sè Marie Camel, nou pral met ansanm pou sè Odeline chache yon apatman nòmal ki gen beny cho. Fè pri. Wi, epi l ap rele nou, nou menm n ap pran responsablite a pou nou fè sa, ok, blan? Se pa ou ki pral fè l. Ok, n ap fè l pou ou, don't worry. Ok, Odeline? E lè w tounen sot kapital, mèkredi pou kòmanse chache epi voye videyo ba nou, sa w renmen an, n ap peye l pou ou, ok? Alright. Se pa, e pa chak ane kay isit, chak ane oswa chak mwa? Non, pa ane kay yo peye? Chak mwa. Chak mwa? Ou kwè isi e pa ane? Non, Ayiti se pa ane, isit se pa mwa. Isi e pa mwa, men ou ka peye yon sèl kou. Wi. Si w fin pran apatman an, nou ka peye l yon sèl kou epi ou pa nan peye voye kòb ale. Non, sa pral depann de ou menm. Si ou ka peye l pou yon ane, ou ka peye l pou 6 mwa. Non, n ap fè l pou pi fasil. Depi nou fin konn konbyen kòb li ye, n ap jis peye moun nan. Epi se nou k ap deal avèk mèt kay la dirèk. Ou konprann? Ou al kote ou jwenn nan. Ok, di l sa pou nou, silvouplè. Pale an espanyòl mwen. Ellos le van a alquilar un apartamento. Fèmen pòt la mwen, pou mizik la. El miércoles para adelante. Li tande, li konprann. Wi. Ok. Di li l ap gen chanm ni pou kont li avèk timoun yo. Fè yo desann mizik la pou nou. Mizik la. Yes, avèk galeri. Sa pa gen dlo. Yeah. La cho anpil. Yeah. Ok. Sa se pa Odeline ki mande nou li. Ou konprann? Sè Marie Carmel. Sa se nou menm ki vin la e ki wè nesesite a epi n ap fè l. Wi, se sa. Ok. So, ban m gade blan. Yeah. So, so far, tout moun kontan Odeline, pou ou menm avèk blan. E m panse gen moun ki di la yo ka ede tou. Wè. E mete a sa mwen menm avèk Sè Marie Carmel avèk Marc, m panse si tout moun met ansanm, nou ka peye tout ane a. E ou pa bezwen nan voye, voye, voye ale, voye ale. Epi ti biznis w ap fè a, w ap jis fè l pou take care timoun yo. Manje timoun yo. Ok? So, mezanmi, n ap di mèsi a tout zanmi ki pataje live la, nou wè sitiyasyon an. E m potko menm konnen e kay mennaj blan. E se pandan nou vin la, nou pran inisyativ la. Mwen menm avèk Sè Marie Carmel, avèk Marc, n ap fè sa pou la glwa de Dye. E menm jan, e pa paske sè a renmen avèk blan. E menm jan si nou te vin la, l pa t renmen a blan, nou t ap toujou fè l, nou t ap ede yon moun ki pa genyen, menm jan m konn fè l deja. Sa ki vle di, pa gen anyen pou moun pral pran le kontrè pou di, bon, e sa fi a t ap chèche, you know? E menm jan nou te ka fè l pou nenpòt moun nou pa t konnen. So, on sèl rantre, on sèl soti. Kounye a, Bondye pral fè sè Rodeline genyen de rantre, de soti. Ok, pou la glwa de Dye. Blan, ann ale, nou p ap rete anpil, nou pral sòti. Blan di w babay, ok? E pitit fi a di l renmen blan. Timoun yo kòm yo piti, ti gason yo piti, nou pa poze yo kesyon, men pitit fi e sè Rodeline nan di l pa gen pwoblèm, li renmen blan, e li renmen sa manman l ba li, e kouzin di l renmen l tou. Kouzin, konbyen kòb ni m ap voye pou ou? Vwala. Paske ou pral take care blan lè blan vini. Ou pral ede kouzin ou fè manje pou blan. Tu teléfono. Tírame una foto a ellos juntos. Sa e premye pitit dam nan, premye pitit sè Rodeline. Men apatman an. E n ap di Rodeline pou l fè sa rapid lè nou ale. E foto, foto, foto. Foto. Blan pral fè foto avèk kouzin ni. Ban m fè foto a pou nou. M pral fè l nan lòt telefòn mwen an. E tout moun yo renmen blan la. M fè foto a pou nou. ¿Ustedes quieren? Wi, sa, wi. Kanpe la, papa. Ven, Saúl. Tira una foto, Saúl, una foto. ¿Y quién es la niña? Cuídamela hoy. Talè, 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 poko. Ou ka peze sa, wi. Oh, ok. Fèmen l non, ou mèt fèmen l. Fèmen l. Men sa e fanatik yo k bay li. E pa mwen papa, m pa peye. Fanatik yo, men m pa gen chans pou m site non nou, m panse lè m rive, m ap gen chans. Venn sa, se nou menm ki peye l. E pa mwen. Wè, men a venn nou vini nan aksyon de gras la. Venn sa, se zanmi chanèl la ki bay li, paske m pa gen kaye a nan men m, e m pa vle site yon grenn, epi pou m bliye lòt yo. Mezanmi, men kote, men nan ki zòn madan blan rete. E li di l pa gen pwoblèm ditou pou blan konn kote l rete. E l pa t konnen si m ta pral fè jès sa a pou m di pou yo chache yon apatman nòmal, paske lè blan vini, nou p ap bezwen desann nan otèl tout tan. Fò blan ka gen chanm, wè, pou l desann, epi timoun yo nan chanm yo. Mezanmi, se la madan, mennaj blan rete. E se nou menm, mwen menm, Marc avèk sè Marie Camelle k ap pran inisyativ sa a pou fè l. E si yon moun tou ta vle, ou konn kòman bagay yo ye deja. Si yon moun ta vle mete avè nou, nou pa gen pwoblèm non. Ou konn telefòn nan, ou konn Zelle la, ou konn Cash App la. Epi pou nou ede timoun yo. Met nan tèt ou, se moun ou pa t konnen ditou, w ap fè l menm jan nou ede m avèk timoun yo ann Ayiti. Se pa paske dam nan avèk blan ki fè m ap fè l. M bezwen amèn la. E m panse lè m vin New York, si ta gon moun ki ta vle patisipe, e pou nou ta peye apatman pou tout ane a, pou yo. Men sa e rad blan pote pou ki moun? Pou ou oubyen pou? Non, pou li, pero nou. Oh, pou nou tout. Pou li, pero Non. Sa se rad blan. Gwo, li pa bon pou li. Ou mèt tou kite rad ou te pote yo. Non, li gwo. Li twò gwo? Wi. Ok. Oh, rad sa pa bon pou pitit la? Non, non, non. Yo ka fèmen l blan, l ap fèmen l. Non, sa se rad plaj li ye. E rad plaj blan. Rad sòti la. Rad sa rad granmoun. E n ap di tout zanmi ki ta, si Bondye mete sou kè w pou rankontre mwen menm avèk Marc, avèk sè Marie Camelle, m panse lè m rive New York, n ap fè yon anons nòmal. Si w ta vle patisipe pou nou retire moun yo la. Mezanmi, misye tèlman cho. Gade yon solèy, mezanmi. Wè, n ap jwe yon chanm, n ap jwe, n ap lwe yon apatman pou yo ki gen de chanm, at least pou timoun yo gen chanm yo, epi pou dam nan ka konfòtab. So, m panse tout moun gen nimewo Zelle la, 646 294 24 24. E si w vle, wi, si w vle. Men sa se yon bagay mwen menm avèk Marc e avèk sè Marie Camelle pran. Men si w ta vle. Blan pot kepi sa pou ou? Waw! Si nou ta vle, m panse lè m rive New York, n ap fè sa. Epi n ap tou bay kontrandi tout bagay. Se nou pa nan afè lemwa. N ap make sure nou rele whatever kote sè Odeline jwenn nan pou nou peye pou tout ane a. Pou timoun yo ka viv byen. E si yon moun dakò avèk sa m di a, jis ban m de amèn. M pa bezwen anpil non, de amèn. De amèn sèlman. Ke w ap sipòte, ke w p ap sipòte, de amèn. Ou wè kòsè. Ou wè vèsè pye. Ou wè sa, ou wè kòsè. Ou wè pye. Mèsi, mèsi pou amèn yo, mezanmi. M p ap gentan li tout moun ki ban m amèn yo. Mèsi. E timoun yo renmen blan, men fiyèl mwen. Ay, fiyèl mwen k la. Kòman w rele? Ezekiel. Ok. M se parenn ou, ok? Pa wè l pa gou li menm. Di l, di l kisa parenn nan vle di. Gracias. E parenn Ezekiel, li di, e padrino Ezekiel, no es padrino, es padrino. Él quiere ser su padrino. Tú le vas a decir sí padrino. Sí parrain. Ok. Oui parrain. Ok, good. Se ki vle di m pa gen fiyèl gason. Tout fiyèl m gen se fi. M tou gon ti fiyèl mwen la a. Tèt ou pa wè fiyèl timoun sa yo? Ou pa chache marenn pou yo, parenn pou yo. Ou kite yo. Mira lo que compra. ¿Dónde está, dónde está Mezanmi, timoun yo kontan wè blan. M renmen sa, m renmen sa. E lè m rive, e espesyalman pou jèn tifi a ki gen 14 an, mwen menm mwen pwomèt li m ap voye 200 dola pou li. E tout kòb mwen fini nèt, actually, paske m te note bagay yo. E blan kontan, e tout moun nan lakou a kontan wè blan. Tout moun sa yo t ap gade blan yè swa, yo t ap gade blan maten an. Kòb sa, e anba m bay. Ban m gade. Ladann. Anba m bay yo, m pa bay tout. E vre? M pa bay tout. Fini. E yo di manman Odeline renmen blan tou. Fini. Fini, m pa bay tout. Yeah, sa w mèt kenbe l pou bay lòt bò a. Ou mèt kenbe l pou bay lòt bò a. Li pa anpil. Timoun yo renmen blan. Li pa anpil. Make sure. Sister, me quedó bien. Gon moun ki di li fyè, li fyè de mwen. Gon moun ki di li fyè de mwen, li renmen m. Ok? On zanmi chanèl la ki di li renmen m, li fyè de mwen pou sa m ap fè a. Ok? Paske gen moun ki te panse se te jwèt, ou konprann? Yo panse se on movie n ap monte. La pa gen movie. Ou konprann? Pa gen jwèt. Paske Bondye fè bagay yo a tan. Li fè a tan pou blan, li fè l a tan pou Odeline. Wè? E kòm nou konnen blan li menm, li pwouve Odeline li renmen l, Odeline pwouve blan li renmen l, se sa k fè nou mete l piblik pou tout moun wè l. Men si aprè reyinyon an, m te wè pa gon bagay ki t ap fèt, ebyen m pa t ap janm mete l piblik pou tout moun ap gade. Ok? So blan kounye a, lè w vini wè Woodline, lè apatman an fin lwe. Non, m ap pote bagay pou li tou. Non. Mezi pye yo, mezi yo pran. Ou byen pran mezi pye. Pran mezi pye yo. Blan di pou nou ba l mezi pye lè l ap vini ankò. Li di pa l la 39 blan. Nou pa byen pran mezi pye a. Depi yo ba nou 39, nou konnen sa 39 vle di. Yeah. Ou konprann blan? So, Odeline, se mèkredi w ap tounen. Jis pran rad pou mèkredi. Aprèmidi, tankou 5 è. Se puede ir con ella. M di w vit, lè a rive, men jan ale. W ap jis di, mwen sòti, mwen pa la, mwen pa isit, mwen Ayiti. Epi ya. W a ekri l. Depi w di yo m Ayiti, yo konnen depi m al Ayiti, m pa la. Men apatman nou pral lwe a, y ap tou gen frijidè ladan l? Non. Oh. Pa gen anyen ladan. Li p ap gen anyen. Non, kay yo pa bay frijidè. Kay yo sipoze bay frijidè. Non, yo pa gen ladan. E fou a? Y ap ba ou fou. Sèlman gen sa yo. Gen kabinèt. Kabinèt. Gen frikadèl, tout. Men ap gen fou pou fè manje nan nouvo apatman an? Non. P ap gen fou tou? Oh, ou pral a fou pa w. Sa e pa pou ou? Fou sa e pou ou? Oh, si sa e pou ou, w ap ka al avè l? Wi. Ok. E frijidè sèlman? Ok. Beb la, ann ale non. Mwen tèlman tann madanm nan. Odeline, ou fini? Li la chanje sa sou li a anvan. Talè an. Oh. Blan, li te gen dwa pa retire pantalon an. Kite li al avè l. Li fè chalè. Men li la. Non, blan, kite li. Non, Odeline, ann ale avè l. Depi, tande, depi w nan venn nan, venn nan fè fre, blan. Ou pa konprann? Ou mèt kite pantalon an ale, nou prese. Non, ou bon konsa, bay m bale moun yo wè w k ap retire rad sou ou. Nou live, non, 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 non. Douch la pa menm gen plas. Ou bon konsa. Ala rad la, mete rad la nan yon sachè. W a mete l lòt bò a. Kale, kale. Mezanmi, pou zanmi ki fèk branche, blan vin vizite kay. Nou wè kote l ap anbrase pitit e sè Wideline. E sè Wideline ap di timoun yo babay. Wè, e n ap di kouzin mèsi ki rete avèk timoun yo. Se sa, se lakay sè Wideline, mennaj blan. Kounye a nou prale kapital pou l al fè rès jou yo avèk blan avan nou ale Nouyòk. Pou zanmi ki fèk branche, e silvouplè pataje live la, se yon bagay serye k ap fèt, se pa dan k ap griyen, se pa jwèt, se pa movie, se pa show k ap fèt la. Se yon bagay serye. E nou di Bondye mèsi pou blan, nou di Bondye mèsi pou sè Odeline, e ki pran dispozisyon yo pou yo renmen, epi aprè pou yo fè sa ki enpòtan. Ipokrit yo sezi, se byen sa, m dakò avèk zanmi sa ki di sa. Ki moun ki di sa? Gabriel oubyen Gaël? Ipokrit yo sezi. M apresye pawòl sa. Yo panse blan pa t ap jwenn yon moun. Yo panse blan pa t ap jwenn yon dam ki renmen l. Ou ka di Liline blan. Blan ou ka di Liline, ok? Si w pa ka di Odeline toukou, di Liline. Liline, Liline. Vwala. Wè timoun yo kontan avèk sa blan pote pou yo. E sa se Odeline k ap bay akolad avèk kouzin li ki kenbe timoun yo pou li pou depi vandredi Odeline avèk blan. E se kouzin sa a ki kenbe timoun yo pou Odeline. On sèl rantre, on sèl soti. E mwen menm avèk Marc, avèk sè Marie Camelle, nou pran dispozisyon pou nou ede yo soti la a, pou nou mete yo nan yon apatman nòmal, de chanm. Sa se blan k ap sòti avèk, li pote bagay pou madanm ni. Bye bye. Bye, guys. Bye. Dime, amor. No, que me voy. Bolita. ¿Tú tienes su tablet, papi? Ap vini, ap vini. Adios, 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 adios. Bye bye. Ok. Ou bon. Ou bon, ou bon, ou bon. Mezanmi, nou prale kapital. Mèsi a tout zanmi ki pataje, tout zanmi ki abòne. Blan te cho. Blan te cho. Kounye a yo chita la, nou prale. Mezanmi, m ap fè nou wè tout bagay lè nou rive. Mèsi a tout zanmi ki konprann sitiyasyon an, tout zanmi ki pa kritike sitiyasyon an, mèsi. Tout zanmi ki kontan pou blan, mèsi. M ale, e rete branche, n ap fè w jwenn rès enfòmasyon yo nan 2 zè tan a 3 zè tan. Nou pral prepare la pou n ale kapital. Babay.